Premye jenerasyon an jwenn motivasyon, lamizè motive l pou l reyisi. Li travay di, li met disiplin, li met prensip, li fè ekonomi, li reyisi. Li edike pitit li pou pitit li pa pase mizè ke l te pase, so pitit li ap jwi byen ke li te travay fè. Pitit li vin fè pitit tou, pitit la vin jwenn byen gran papa l te kite, li kontinye jwi, e li menm tou, li pa travay. E katriyèm jenerasyon k ap vin ranplase pitit la, li menm li pa posede anyen paske yo pa t moutre l travay. So se sitiyasyon sa k ap devlope nan peyi m Ayiti la. Pèp la gon pwoblèm de moun ki entèlektyèl pa travay tè. Granpapa te konn travay tè, manman vin jwi byen granpapa, pitit ap jwi granpapa, men pitit pitit p ap jwenn anyen pou l jwi piske tout bagay ap gentan.